Lopital jeneral an grèv paske lopital la ap konfwonte yon pakèt pwoblèm, pwoblèm ki pa ret at pwoblèm. Nou kapab kòmanse enimere pwoblèm yo pou nou. Lopital jeneral, finans gen 5 mwa de pli, li pa janm dekese yon goud pou lopital la. Kidonk lopital la vin rive yon moman l nan enkapasite pou l bay sèvis. Paske kisa k genyen? Lè yon moun vin lopital jeneral, se 50 goud li fè yon dosye pou l wè medsen. E lè l fini ankò, l ap vin rewè medsen ankò, e 50 goud li peye deklase dosye a pou l rewè medsen an. Oksijèn lopital la pa peye. Kidonk, lopital jeneral t ap fè fas avèk de pwoblèm, anpil, anpil, anpil pwoblèm. Pa egzanp, lè nou wè yon moun, pa egzanp, si l pran yon bal, lè l vin la, li pa t ap ka fè yon kliche nan radyoloji a, paske pa gen fim. Si yon moun vin la, pa egzanp, li fraktire, li fè aksidan, pa gen materyèl pou yo te pran swen l. Enpi ki sa k vin rive? Enpi nou ap pran dèzè de blakawout. Se vre ou wè n kanpe bò jeneratris sa la. Jeneratris la pa ka mache poutèt kabiran, paske pa gen kabiran pou yo te mete nan jeneratris la ki pou rann lè EDH pran kouran, paske n ap pran dèzè blakawout souvan souvan la. Nou konn pran prè de 8 è a 10 èdtan blakawout isi a la. Nou vin rive nan yon moman kote lopital la pa ka jwenn anyen pou l fonksyone. Enben ki sa k genyen? Sendika oblije fè grèv la nan lopital la, paske Leta, atravè finans, jan m di a prè de 6 mwa pa janm dekese yon goud pou lopital la. Epi grèv la oblije vin fèt. Epi lòt bagay ki vin genyen ankò, sendika ap mande salè, pase wi, salè a l trè trè enpòtan. Paske jounen jodi a, ke w vle l ke w pa vle l, lavi a vin pi chè. Lavi a vin pi chè, yon moun ka avèk 14 mil goud lè leta fin pran taks, li pa ka siviv avèk 11 mil goud. Paske si yon moun ap pran pri pwodui nesesite, jounen jodi a la, tout moun nou nan reyalite a la, nou menm kòm jounalis nou konnen l. Dayè nou konnen 11 mil goud pa ka itil yon moun. Epi sa k vin gen ankò, lè n konstate Leta ankò monte gaz la, pri kous machin nan monte. Yon Leta responsab pa ta bezwen di kòmsi tann anplwayè oubyen kèlkeswa enstitisyon li a pou ta fè kòmsi grèv pou salè. Paske yon gaz ki soti a la ponp 179 goud, ou mete 84 goud, 89 goud sou li. Ou pa ka ap tann jodi a se popilasyon an k pou di w yo grangou. Ou pa ka ap tann e popilasyon an k ta di w yo siviv yo pa ka manje. Ou pa bezwen tann anplwayè ta di w l pa gen kòb pou l peye machin e menm pou l voye pitit li lekòl. Kidonk, jounen jodi a, bagay la trè kritik anndan lopital jeneral e pou tout lòt enstitisyon leta kote k gen lopital yo. Paske si lopital jeneral konsa se yon lopital.